souvan bay konsèy sa. Nan chak travay ke yo ofri w, menm si ke alafen se salè a ke w bezwen, but jis toujou eseye pou w sòti ansanm avèk yon bagay. Si w ap gade nan endistri travay la, pifò moun travay jis pou yo travay. Yo pa jis travay pou yo sòti ansanm avèk yon eksperyans. Lè m di eksperyans, pa egzanp nan lavi, tout sa ke ou pa aprann, w ap fini pa peye pou aprann. Pa egzanp, ou dwe aprann konn kominike. Petèt ke travay ke w ladan l aktyèlman la ka jis ba w yon baz de kominikasyon. Petèt ke ou ka aprann kijan pou w deal ansanm avèk moun pi byen. Petèt ke li ka yon lòt bagay ki administrasyon. Jis aprann. Tout sa ke ou pa aprann ki prezante akote w aktyèlman la, w ap fini pa rann kont ke apre w ap peye yon pri pou aprann li. E di moman ke w ap eseye peye pri sa, l ap twò ta, paske opòtinite sa ap deja ale.